Babeyoncé se yon jèn ti demwazèl. Ti demwazèl sa sòti an pwovens nan komin Monben Krochi. Ti demwazèl sa, li kwè anpil nan rèv li yo. Li kwè kanmenm yon jou rèv li yo genyen pou reyalize. Dèfwa nou wè ti demwazèl la rete l ap danse, kè l kontan, l ap vire, l ap tounen. Dèfwa tou li fè sa se jis pou l retire estrès. Dèfwa tou li fè sa se jis pou l fè kè fanatik li yo kontan, pou l toujou mete lajwa nan kè tout fanatik li yo. Lè Babeyoncé ap danse, ap danse, gen de moun k ap mande, èske se fou tifi sa fou? Èske se manje l ki vini oubyen lajan l i gen konsa oubyen kèlkonk? Chak moun gen yon jan yo manifeste lajwa yo lakay yo. Babeyoncé se yon moun tout moun e li se yon moun ki toujou renmen ri. Nou konn sa Babeyoncé ap di la? Li jis ap fè yon lajwa pase nan kè l, rad ki sou li a pa pou li.